Wi, nou pale de aksyon de gras e gen deja gen plizyè konsiderasyon nou wè atravè gran tèm sa a, lè w wè aksyon de gras ki se être reconnaissant, être plein de remerciement ou plein d'appréciation envers Dieu. Action de grâce, c'est aussi une démonstration de gratitude envers Dieu. Men lè nou ap gade byen ke anpil moun engra, sa vle di gen kèk rezon, petèt si n t ap gade kèk rezon, petèt e gen moun e ki toujou moutre engratitid yo anvè Dye, men mwen menm ansanm avè w, nou pa k ap engra. M t ap poze, men pou ki rezon ke, pou ki rezon mwen menm ansanm avè w nou pa ka engra? Ah, petèt, soulinye sa. Sa vle di, petèt m te kapab di, gen moun ki kapab di, ah, sa entèl fè pou mwen, gen moun ki konn di sa, ah, pou sa fè li, Bondye fè l gentan fè l pou mwen, m pa bezwen moun sa a ankò. Ou ka di sa pou mwen. Ou ka di ou pa bezwen pastè ankò. Ou ka di ou pa bezwen mwen pastè Lucien ankò. Paske, ah, monchè, ki mwen di, ou te di pastè mèsi. Ah, zafè si l pa fè yon lòt bagay pou mwen, zafè l. Gen moun ki konn di sa. Men, paske yo tou konn di, toujou gen chemen jennen nan wout la. Pou toujou, piske ap gen pwoblèm, ap gen danje, ka gen aksidan, ka gen maladi, lapè Bondye avè w, ka gen doulè, ka gen kè sere, anben, m pa ka engra anvè Dye. Lapè Bondye avè w. M pa ka engra anvè Dye. E se pou rezon sa a. E la a, nou te wè rezon e de l'action de grâce. Pou ki rezon ke mwen menm ansanm avè w nou dwe di Bondye mèsi? E youn nan bagay nou te pale se c'est un commandement Dieu menm. E nou wè ke non sèlman c'est un commandement, nou wè Dye menm se youn nan rezon ki fè Dye kreye nou. Poukisa? Pou n kapab sèvi l, pou n ba l glwa, pou n di l mèsi. Li kreye nou. E se sa k fè dan le Psaume 100, psaume nou gen kòm psaume de baz la, kote li di ke, li di nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Li di entrez dans ses portes avec des louanges. Se pou n antre kote ki apa pou li a, pou n di l mèsi. Ah, nou se pèp li. E la, nou wè ke nou te aprann nan dimanch pase tout demann yon kwayan, tout demann, tout priyè ke nou kapab adrese avèk Dye, anben li dwe kòmanse e li dwe tèmine pa kisa? Aksyon de gras. E sa fè lapot Pòl pral di ke faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, men avèk action de grâce. Li pral di, mande Bondye tout sa nou gen bezwen dan lapriyè, men sonje di l mèsi. Action de grâce se sonje di Bondye mèsi. Sonje di l mèsi. E si n ta wè ke yon sèten de bagay ke mwen menm ansanm avè w nou ta dwe gade ke, e si n ta pale de byenfè lè w di Bondye mèsi, oubyen avantaj ki genyen lè w di Bondye mèsi. E la si mwen menm ansanm avè w nou kiltive abitid pou montre gratitid nou anvè Bondye, anben n ap kapab benefisye tout benediksyon ke Bondye li menm li mete a dispozisyon lòm. Wè, lè w di Bondye mèsi, lè w gen, ou montre ke rekonesans ou, tout sa ke Bondye li menm, w ap kapab jwi benediksyon Bondye yo. E, pa egzanp, avantaj ki gen nan aksyon de gras, li gen lè w priye, priyè w ap egzose. Bon, kounye a, yon moun ki toujou ap plenyen, Bondye konn bay, li pa konn separe. Yon moun ki toujou ap plenyen, yon moun ki plenyen se yon moun ki pa satisfè avèk sa Bondye ba li, avèk jan Bondye fè l la, jan l ap viv la. Bon, kounye a, èske yon moun k ap plenyen, yon moun sa priyè l kapab egzose? Non. Men lè w ap di Bondye mèsi, Kisa? Premye bagay nou wè ke Dye li menm, l ap fè sa w mande l fè a, paske l konnen lè l fin fè l, w ap di l mèsi, w ap di l mèsi. E youn nan bagay, non sèlman priyè w ap egzose, w ap jwenn pwovizyon, benediksyon an abondant. E non sèlman, sa vle di, lè w fè kisa avantaj aksyon de gras genyen, w ap jwenn gerizon. W ap pote lavi, laviktwa. E se sa k fè nou wè nan Ansyen Testaman anpil gwo viktwa ki pote. Se pa moun yo non ki batay, se pa lame a non ki batay, se Bondye menm ki batay. E sa k fè gen yon otè, gen Jedeyon, li rive devan yon sitiyasyon, li di, nous sommes sans force devant cette multitude. Ki sa l pral di? Men li pral di, mais nos yeux sont fixés sur toi. Li pral di ke, li di, wè, devan foul moun sa, devan lame sa, pou nou menm nou pa gen fòs, nou pa kab batay. Men li pral di se sèlman je nou fikse sou ou. Sa a, se yon moun ki reyalize Bondye gen kapasite pou fè kisa? Pou batay pou li. La, nou wè ke E yo eksplike nou, e anpil fwa, e gen lame Izrayèl te nan kèk sitiyasyon de gè pandan ke y ap chante, y ap bat men, y ap jwe Letènèl li menm l ap batay. Wè, pandan w ap di Bondye mèsi, w ap prezante aksyon de gras a Letènèl. E yo di w miray Jeriko te devan pèp la, kisa pèp la kòmanse fè? Pandan y ap fè sèt tou miray la, kisa fè? Se avèk tanbouren, y ap sone twonpèt. Anben, ki sa k pase? Èske se yo ki te manyen miray la? Se yon misil ki te tonbe nan miray la? Non. Miray la rete l li te tonbe. Paske yo di w tèlman miray la, moun pa t ka ni sòti, ni antre. Men pandan y ap frape men, y ap chante la glwa de Dye, miray la tonbe. Miray la tonbe. E, mè byeneme frè e sè, Nou ta pral gen anpil bagay, gen anpil avantaj ke nou ta nou te pale sou lè yon moun rann Bondye aksyon de gras. E dimanch nou te wè gen sèvis ke Bondye rann, gen sèvis nou benefisye nan men yon moun, nou pap ka peye moun nan pou sa. Ah, nou pap ka peye moun nan. Gon yon sèvis yon moun rann ou, ou pap ka peye l. Men, lè w di l mèsi, lè w sèlman di moun sa a mèsi, ou remèsye l, moun sa a ap satisfè. Sa se pa lajan non ou bay. Men, moun sa a, piske w di l mèsi, l ap satisfè paske sa l fè pou ou a, li pa vo lajan. Li pa vo lajan. Bon, kounye a, si m t ap gade kèk bagay, petèt m sonje m t ap gade avan yè mwen leve, monchè, y ap rele m pou m al travay, m pa kapab. Y ap di, madanm mwen di, sa m gen, m pa gen. M di, bon, m pa konn sa m gen. E m santi m pa bon, m pa ka leve vre. Men m kouche kote m kouche a, m pa ka leve. Men m di, men èske reyèlman se sa ki pase yo ki fè yon enpak? Paske m santi lespri m boulvèse. Wi, ki fè yon enpak men m travay, m wè m pa ka al travay. M pa ka manje. Kounye a, pandan m ap pale a frè Claudy, frè Claudy di, enben, tcheke tout bò bò lakay ou a, gen kote yo vann konprime, achte yon konprime. M al achte konprime a wi. Kounye a, men pandan m pral achte konprime a, gon bagay ki moute nan lespri m, fap! Mwen di bon, jan m ye a, m pa bon vre. E kòmsi se yon bagay ki vin banal. M kenbe konprime a. Mwen di bon, lè yon moun pa byen, èske se konprime a m dwe pran anvan oubyen priye m dwe priye anvan? Sa a se kounye a, e kòmsi m ap fè yon jeu avèk mwen. M di èske se priye m dwe priye anvan oubyen konprime a m dwe pran anvan? Pandan konprime a nan men m di, e bon. Sa vle di moun ki gen lafwa, se pa konprime a l ap pran anvan. Sa a, sa m ap analize tèt mwen. Mwen di moun ki gen lafwa se priye l dwe priye avan. Men, kounye a, m kòmanse mache, m kòmanse ap leve men m anlè, m ap di Bondye mèsi. Ou kwè jou jounen jodi bagay la disparèt? Ey, fò m di w sa, mwen di, men èske se vrè l ye? Non sèlman m pa al travay, yo pase dèyè m pa ka leve vre. M pa manje, m santi m pa byen. Men, ou konnen pandan m fin di Bondye mèsi, Pandan m ap leve men m ap di Bondye mèsi, m tou vin pa santi doulè a ankò. Kounye a, e kòmsi m pa santi lè doulè a ale, kòmsi kounye a m vin rive yon lè, mwen di m te dwe wè lè doulè a prale. E, wè, sa vle di pa la, an vrè gran nou. Kounye a m di men, kounye a si sa kapab fèt, mwen di men kòman fè je m pa ka wè lè doulè a ale? Fò m te wè pou doulè a di m ale wi, pou m wè doulè a prale pa lafwa. Sa se youn nan eksperyans. Men la, nou wè ke lè w bay, sa se youn nan bagay ke ou dwe bay sa Bondye fè pou ou enpòtans. Se pa sèlman Bondye. Si yon moun fè yon bagay pou ou, yon moun kapab sèlman vizite w, yon moun lonje lamen ba w, yon moun ankouraje w, lè w bay sa moun nan fè pou ou a enpòtans, moun nan ap satisfè. Si lòm konsa, anben Bondye. Lè w fè konsa pou li, kisa Bondye, depi Bondye satisfè, anben ou menm w ap satisfè. Bay Bondye avè w. Wi, kisa m ka fè pou rann Bondye satisfè? Menm jan dimanch nou t ap wè ke kòman ke diferan mwayen nou kapab bay Bondye aksyon de gras, nou te di, nou te wè ke nan 1 Kwonik, premyeman, lè mizisyen. Yo te ofri aksyon de gras, yo te mete moun yo te mete apa yo, ki sa fè pandan w ap jwe, a di se yon fòm pou w kapab bay Bondye aksyon de gras. Men, kisa, kòman w bay Bondye aksyon de gras nan enstriman an? Se lè sa w ap fè a, kè w ladan l. Ou fè l avèk tout kè w. Se pa fòse y ap fòse w. Kounye a, si m di m se yon mizisyen, sa vle di yo pa ka fòse m pou m jwe pou Bondye. Yo pa ka fòse m pou m, sa vle di pou m konnen sa m ap fè a, se yon mwayen m ap di Bondye mèsi. Paske gon moun ki ta renmen jwe men l pa gen men. Paske m wè moun k ap jwe a pye, yo pa gen ponyèt. Bon, si kounye a, yon moun kapab ap bay Bondye glwa a pye, li pa gen ponyèt. Gen moun ki ap di mesye m ta jwe batri m pa gen pye. Bon kounya mwen menm si m gen pye. Lage Bondye avèw. Ah m wè avèg kap jwe. Te rive nan yon kominote m wè yon avèg kap jwe yon pyano. Men sa te yon ti jan waw. Wè, yon avèg. E fò m di w sa, sa l ap fè a, mwen menm lè ke pandan tout ane a m ap jwe, m poko ka fè sa l fè a. Lage Bondye avè w. A di fason ke l ap jwe. Men se pou rezon sa, si kounye a petèt nou te wè se pa sèlman e mizisyen yo, men nou te wè ou menm tou ki ka lapriyè a. Nou te wè, sa vle di si ou santi w ka entèsede, se yon fòm de aksyon de gras pou w ap priye paske gen kominote, gen moun la menm. Gen de manm entèsesè ki la pou priye pou legliz yo, pou pastè yo, pou zòn nan, e depi moun sa yo ap priye èlmi pa ka. Gen dega èlmi an pa ka fè. Gen moun ki panse sèlman pastè la, non, nan tout kominote, nan chak legliz gen dèzòm, yo konnen moun sa yo se yo gen Bondye sèvi avèk yo menm pou yo fè kisa, priye, e lè moun sa yo priye Dye tande. Ah. La, nou wè ke se pa sèlman lapriyè, gen moun tou ki kapab fè se chante. Gen moun, Bondye, ay depi moun nan chante, e si ke tankou David. David, yo di w David te gen, te konn jwe enstriman, men David jwe, movèz espri sòti, e pa priye l te priye. La nan 2 Samyèl. Wi, gen pwofèt la ki te bezwen pwofetize. Li santi ke gon koneksyon, gon lyen. Wi, li pa t jwe, sa vle di li te bezwen avèk Dye pou l kapab bay pwofesi ki soti nan Bondye. Li di fòk gon mizisyen ki te jwe a lenstan menm David al jwe, ki sa fè gon kontak ki fèt ant le syèl e latè. Enben kounye a, kisa l di? Li kòmanse bay pwofesi. Ah! Sa di ou wè ke, sa di kòman ke gon bagay atravè sa w ka fè a, sa Bondye met nan ou a, kèlkeswa talan ke Bondye met nan ou, si se chante w ka chante, gen moun pandan l ap chante ou tande, on moun ap chante yon chan wi, gon moun ki lakay li malad. Li tande chan, li met lafwa l, pawòl yo fè efè moun nan geri. Hum. Ah! Men se konsa, on moun pou se konsèy ou ka bay. Gen dwa gon pwoblèm. Gon konsèy ou ka sèlman pote pou on moun. Konsèy sa ale. Ou pa konn ki mèvèy pawòl ou di a fè. Men anpil moun pawòl ou deklare a, ki sa fè? Li ka fè anpil mèvèy. Li ka fè mèvèy. E la, mè byeneme, e nou bay Bondye glwa. E ou menm tou dwe bay Bondye glwa. Men sa nou t ap soulinye pandan semèn nan, nou ka kontinye e pale de li. Ki danje ki genyen lè yon moun engra? Oubyen, sa vle di danje ki genyen, nou te wè avanyè, lè yon moun pran glwa Bondye. Olye pou moun nan bay Bondye glwa pou sa Bondye reyalize nan lavi l, moun nan pran glwa pou li. Gen danje nan sa wi. Lage Bondye avè w. Gen moun ki tèlman, ou konn, e sa k fè nou toujou di sa, ou wè yon moun ki pran glwa Bondye, lè Bondye itilize w pou l fè yon bagay, depi w moute tèt ou, gade w konnen w tonbe deja. Si yon nèg vle tonbe, si yon nèg vle chite, w vle echwe, pran glwa Bondye. E sa fè ou pra, si w t ap gade nan anpil pakou, si w, men si w ta menm i teste, menm sou entènèt, anpil gran pastè, depi moun nan te leve tèt li, w ap toujou wè li pran sabò nan men li. Dye ap bay pèmisyon. Ah! E sa fè gen yon ilistrasyon m toujou pran, mwen gen yon pastè ki se ti frè manman, m sonje yon lè l sot Etazini, Sa vle di bann, nou kapab di tout legliz al rankontre l, plizyè manm fanfa, yo pote misye anlè. E l fè yon deklarasyon, li di wè nan vil la, li te nan vil Tigwav, li di se sèl mwen ki ka fè bagay sa a. De twa mwa pa pase, sou chè legliz la madanm ni al pouse l kèk souflèt. Misye te gen viza ameriken, madanm ni boule paspò l. Men, lè m pale a fi a, fi a e kòmsi l vin moutre li pa menm konn sa l te fè a. M al lakay li, m chita avè l. Li pa menm konn sa l te fè a. L ap kriye, se vre, lè m chita avèk misye, te ti frè manman m, bon, m pale a misye, bon, misye di m sa vrèman. E fò m sa depi 2017, bon, kounye a m pa konnen non si yo retounen. Men lig pastè, malgre fi a tou kite kay li, pran tout pastè k gen nan vil la chite, chita, misye di non. Depi l te gentan kite kay la, fi a pa t ka antann avèk li, li pa p tounen. Se depi pye l te gentan kite kay la, li pa p tounen. E m kapab di w, la a, sa se yon egzanp pou wè lè w moute tèt ou, lòm pa janm mete w nan plas Bondye. Èske w konprann? E nou wè ke n te wè egzanp Nebikadneza a tou, ki di, Gade vil mwen fè ak men m, avèk pouvwa m. Bondye di, An, ou pran glwa m, w ap manje zèb. Ewòd fin fè yon alyans, wi, fin etabli yon lapè. Tout moun ap di, A, monchè, nèg ki di pawòl sa a, se pa yon lòm, sa se pa vwa yon lòm ki pale, se vwa yon Bondye. Ewòd vin di, A, kounye a m wè vrèman vre. An, se konsa yo te vle pou te gen yon lòt wa k vin nan vil la. Bondye di, A, lès kanmenm vè tonbe sou Ewòd. E se sa k fè pa, e sa k fè chak fwa w wè, si w priye yon moun, moun nan geri, ou ede yon moun, moun nan di w mèsi, m toujou di, pa di m mèsi, di Bondye mè. A, pa di m mèsi non. M toujou di moun nan sa, menm lè m ta ba w manje, m di pa di m mèsi, di Bondye mèsi. Si m sou machin ba w woulib, pa di m mèsi, di Bondye mèsi. M ap di w sa, depi w di m mèsi, m ap di w pa di m mèsi, di Bondye mèsi. Ah! Menm timoun yo, m ba yo bagay, yo di mèsi, m di, eh non, pa di m mèsi. Kiyès pou di mèsi? Di Bondye mèsi. Wi, menm timoun yo m aprann yo sa, pa di m mèsi. Bondye pou di mèsi. Se pa pran glwa. Pou ki rezon? Se pa paske petèt gen dwa di m fè l, men se Bondye ki akonpli l nan mwen, Bondye k akonpli l nan. Se paske m wè sa k rive moun k ap pran glwa Bondye. E m fè yon temwanyaj, sa se temwanyaj lavi m. E m sonje lè m jèn, m fèk al nan teyoloji. Men m ap fè kèk eksperyans, m te panse, m vin reyalize nan, m te nan yon gwoup gen de jèn gason k tonbe deja. Lè yo di yo tonbe nan peche. Mesye sa yo pral marye ansent. Men, yon lè m ap preche, m frekan moute m. La Bondye avè w. Ah! Gen de lè lachè, mwen. mwen repete mo a. Ou konprann, frè Smith? Sa se yon frekan. Mwen di, ou konn sa k pase? Jou m konnen pou m ta kouche yon fi anvan m marye, se pou fyèl mwen pete. M di sa sou chè, wi. Ou konnen m pa t ko janm konn patisipe nan bagay ki rele fònikasyon lòt bagay. Depi m fin di sa, e kòmsi m te mete lavi m nan yon pichèt. Sa di, si sa pa t janm rive m, si m pa t janm deklare sa, m te t ap toujou rete fèm. Depi menm lè a m tonbe. E sa k fè, m pa janm fè frekan ankò. Depi sa, Dye pral montre m pa anyen. Sa vle di, si m pa t janm tonbe, si gen bagay ou pa t janm pati, se pa t kouraj mwen. Sa vle di, la m te panse se te fòs mwen. Se paske m te konn lapawòl. Se paske m te byen plante, men se te yon gras ke Bondye te fè m. E sa fè, lè m vin repanti de pawòl sa a, pou mwen apre sa fin pase m nan, m al devan Leseyè, m wè m pa moun di Seyè, fyèl mwen pa pete la, di Seyè, m p ap fè frekan. Ah! Mesye, m te fre, sa yon frekan m te fè. Ah! M te di sa wi, m te di mwen menm jou m ta manyen yon fi kou, al, mwen touche yon fi avan m marye. M di non, fyèl mwen dwe pete, m dwe mouri. Menm la wi, sa vle di sa fè si m wè Dye pa akonpli pawòl sa son favè. Se sa k fè vi m son favè, paske m te di l. Ah, m te di l wi, lè m te panse m te fò, m te panse m se te pi bon kretyen ki gen nan tan. M se panse ke m te pi konn lapawòl. Men Dye fè m gras. E depi lè sa, gen bagay, lè w wè Dye fè l, se yon favè. Se yon favè. E se pou rezon sa, mè byeneme, m ap ankouraje nou pa pran glwa Bondye. E gen danje lè yon moun montre engratitid li avè Dye. Premye bagay, e fò m di chak fwa w montre engratitid ou, chak ak engratitid li akonpanye danje. Premye bagay, kisa nou di? Ann kenbe sa. Chak ak engratitid, kisa li akonpanye? Ou nou ka repete l, chak ak engratitid li akonpanye danje. A! E chak ak engratitid yon moun koze, ou riske pou w pèdi tout benediksyon ke Dye li menm li te rezève pou ou. Tout tab Bondye te prepare anfas ènmi w lan, anfas advèsè w la, depi w engra anvè Bondye, se gade w ap gade tab sa a, menm lè tab la ka ou prepare pou ou ka pa chita sou li. A! M pa konn, ann sezi, mwen tou k rive la, m ap kanpe la. Depi chak ak engratitid, kisa nou di? Li akonpanye danje. E lè w pwomèt yon ak engratitid anvè Bondye, se yon mwayen ki riske. Pou pèdi kisa? Tout benediksyon Bondye li menm li te rezève pou ou. Se yon mwayen ki riske pou pèdi. Gen moun ki te gen lapè, ki te gen lajwa. Gen moun w ap wè jan yo t ap viv nan fwaye yo, se te de pè ti pijon, men lejou ou mete fwaye w an risk, E gen anpil moun tou, menm Dye te ba yo yon sante, oubyen Dye te ba yo, gen moun ki gon, ki wè l tèlman l gon yon bèl fòm, li gon gwo bouda, wè li byen kanpe, kounye a kisa l fè? Li kòmanse panse, li di a m ap byen manje, non e pa byen ou byen manje, se yon gras. Wè, si sa Bondye ba ou a, privilèj la, ou pa pran l pou sèvi glwa Bondye, anben w riske pou fè kisa? Pèdi l. Bondye beni nou. Ke Bondye ankouraje nou deja. M swete nou bòn adorasyon e nan prezans Senyè a.